Nan leson sa a, nou pral pale w de yon outi ki enpòtan anpil nan CorelDRAW. Se outi yo rele Text Tool lan. Nou jwenn li nan bar toolbox lan, kote gen gwo A ki sou li an. Si w met cursor a sou li, w ap wè l make Text Tool e rakousi l se F8. Alò, pou n pale w de outi tèks lan, nou bezwen fè yon ti rantre dirèkteman nan Microsoft Word pou n al fè yon ti rapò. Nou pral nan Microsoft Word. Vwala. E lè w te nan Microsoft Word, ou te abitye avèk de stil de tèks. Youn ki te rele text box, ki te pèmèt mwen ensere sa yo rele w yon zòn de tèks. Yn fwa ke m fin tape sa m ap tape an, vwala. Donk m ka deplase zòn de tèks lan alèz, mete l kote m vle sou paj lan, jan m vle. Epi yon dezyèm ke n te rele Word Art, ki pèmèt mwen defini yon seri de tèks, men lòske m t ap itilize gran tit. Pa egzanp, Ayiti. Vwala, sa se yon Word Art. Donk, nan Word, ou te distenge de stil de tèks sa yo ke w kapab deplase. Yon tèks ke yo rele Word Art, youn ke yo rele Text Box. Men, an CorelDRAW li menm, yo pa rele konsa. Se menm prensip lan, men sof ke yo pa rele konsa. An CorelDRAW, ou pral jwenn de stil de tèks. Youn ke nou pral rele tèks atistik, e youn tou ke ou pral rele tèks paragraf. Tèks atistik lan ki koresponn avèk Word Art ke n te konn itilize nan Word yo, se pa egzanp lòske m bezwen entegre yon gran tit nan yon dokiman, e tèks paragraf la li menm, si li koresponn avèk text box ke yo te konn itilize nan Word yo, se lòske pa egzanp m bezwen tape yon dokiman dirèkteman apati de Microsoft, de CorelDRAW, de CorelDRAW ke w ap itilize sou machin ou an. Alò, se de stil de tèks sa ki gen nan CorelDRAW, genyen tèks atistik epi genyen tèks paragraf.